Nan rapò sa a, ou wè li te difisil, se youn nan pwoblèm, nan pwojè ki koz Etazini t ap bloke rapò sa depi 2021 poutèt pwojè Sendomeng lan. Paske nan rapò sa, Sendomeng devni yon pis tenbal pou zam. Pandansetan, tande byen wi sa m ap di nou la. Sendomeng gen mezi de prevansyon pou zam pa antre lakay li. Depi an 81, te genyen yon atanta soulèvman Sendomeng. Kounye a se pa zam ki t ap soti New Jersey ansanm avèk Chicago pou te soulve Sendomeng. Depi 81, Etazini ede kòstòm Sendomeng pou yo mete yon kontremezi pou zam pa antre an kontrebann. Sa vle di, si nou fè yon kout pye, Etazini avèk Sendomeng gen yon bagay ki pa klè. Daprè lwa, lwa, paske nou enprime, paske nou pa t ka pran Patriot Act la, paske li twòp paj, men The Patriot Act Etazini di klè, nwa su blan, nenpòt peyi ki sipòte yon lòt ak e tranzaksyon malfetè nan yon lòt peyi pa fasilite l pou zam antre, bal antre pa kontrebann, ke gouvènman sa okouran li pa pran yon kontremezi, gouvènman sa se yon gouvènman ki sponsorize teyoris. E pa mwen ki di l, se Ak Patriyòt 2003 Etazini ki mansyone l an ekriti. Sa vle di, Sendomeng twouve l, ta sipoze twouve l anba sanksyon Etazini. E pa menm Ayiti non. Li ta sipoze twouve l anba sanksyon Etazini paske rapò, tout rapò ki fèt denvèstigasyon, yo jwenn ke zam yo soti Etazini, men yen fasilitatè, plis ke 86 pousan zam ki antre ann Ayiti pase pa Sendomeng. Sa vin rann kounye a la, Sendomeng devni yon peyi ki sponsorize teyoris. Sa vle di, Sendomeng ta sipoze anba sanksyon Etazini. Men, e pa fòt Sendomeng si l pa anba sanksyon. Ayiti pa genyen yon gouvènman. Èske w tande gen yon deklarasyon ki fèt sou dosye sa? Pa gen yon dosye ki fèt, pa gen yon deklarasyon ki fèt. Pou ki rezon? Paske nou pa gen yon gouvènman ki a lenterè de notre pays. Minis afè etranjè a, depi menm kote Nasyonzini fin bay sa l ap bay la, minis afè etranjè a te sipoze rele, fè yon konferans de près, konvoke anbasadè dominiken ki an Ayiti an pou reponn kesyon. Men, lè ou gen gang k ap dirije yon peyi, yo pa konnen fòmalite e nòmalite, lè règleman entènasyonal e ki fonksyonalite yo, sa se pou yon lòt bagay. Nou menm kounye a la, sa vin chanje, se yon lòt batay nou pral batay avèk gouvènman ameriken isi an. Pou nou di gouvènman ameriken an, se fè responsablite w, paske si Sendomeng se youn nan peyi ke ou menm ou twouve FBI, HSI, tout moun ki la twouve ke Sendomeng nan vann zam, vann katouch avèk gang Ayiti, lajan ki soti Ayiti rive Sendomeng, Sendomeng konstwi 4 bank, 4 gwo bank popilè tou pre fwontyè, 4 fwontyè l genyen yo, se jis pou pèmèt lajan k ap sot ann Ayiti depoze nan bank sa yo pi fasil. Sa vle di, si nou jwenn tout sa yo nan yon envèstigasyon, Sendomeng ta sipoze anba sanksyon ekonomik, paske li menm li fasilitatè de esponsò de teworis. Sa vle di, se konvèsasyon sa nou ta dwe gen nan tout medya. E pa paske di woy, nou te deja konnen Sendomeng, non, e pa biznis nou te deja konnen. Men, kounye a la, ou pral kite se nou menm, lòt bagay nou te ka jere sou li. Mwen m kanpe kanpay mwen pou 30 jou. Pou dosye Ayiti sa, 30 jou, m ap bay nou tout mwa oktòb la nèt. Kounye a la, Sendomeng kounye a la, nou pa gon moun k ap al mande dja. Nou nou menm kounye a la ki nan vye ekip san somèy, podyab kèk nan nou pa ka, pa gen nan nou ki aktiv nan gouvènman ameriken an. N ap al oblije kounye a la pou n al fè yon lòt kanpay kontre gouvènman ameriken an, kontre depatman deta, kontre US Marshal, pou ke yo ka fè travay yo. Kounye a nou pral oblije ale nan kongrè, nan sena ameriken, pou n al di fè travay nou, paske Sendomeng ap fè nou. Se la m pale nou lè n ap mande, n ap vote nenpòt moun nan. Lè n ap mande nenpòt moun, fò w konnen, ou pa ka manifeste si w pa konnen kisa w ap manifeste. Ou pa ka pran lari al pwoteste si w pa konnen kisa w ap pwoteste. Sa vle di, jodi an la, Si gen avoka, se avoka a orijin ayisyèn, li pa bezwen se ekip Se Somèy la oubyen se ekip nou ki travay sou tout bagay. On ekip avoka ka mete ansanm, yo trennen lajistis peyi Etazini paske li pa fè devwa l pou l sanksyone Sendomeng. M ba w garanti depi nou fè yon nòt de près, depi nou fè yon nòt de près, yon ekip avoka ayisyen trennen Etazini nan tribinal paske li menm li bayas kontre Sendomeng, kontre pwòp lwa Kongrè mete, m ba w garanti n ap wè aksyon ki fèt kontre Sendomeng. N ap wè kòman ap gen rediksyon. Ou pa wè chak lè fwontyè fèmen, krim redwi an Ayiti. Chak lè, yo vis, yo sitèlman jwe nan tèt peyi Dayiti, yo fè moun pa ka voye anyen nan ti machin an Ayiti, paske yo di w se nan machin zam antre, pandansetan, yo konnen vre, se pa vre, zam yo antre nan pò Lafito, daprè menm kontinye envestigasyon sa yo, pòt Lafito responsab pou kenpòt 20 pousan nan zam k antre an Ayiti.